Wi, bonjou, wi. Bonjou, mesye. Sa w te bezwen la? Ou pa chanje figi mwen. Mesye, chak jou m gen nenpòt 50 moun k ap pase la, wi. M pa sonje figi w non. Sa w vin fè? M te gen randevou avèk doktè a. M te gen randevou avèk doktè a, m te vini pou pyè nan ren. Pyè nan ren m te gen an, m te di jodi a m te gen randevou pou m vini. An, ou vini pou randevou, ebyen, w ap bay 250 goud pou yo ka deklase dosye a pou ou, paske w te fè dosye lè w te vini premye fwa a. 250 goud pou kisa? Pou yo deklase dosye. Kouman deklase dosye a? Pou yo al chache dosye a pou ou. Pou nou chache yon dosye, yon dosye m te mete la avan yè bagay la pa genyen non pou nou chache l pou mwen. Oh oh. M pral chache afè m pou kò mwen. Moutre m ke bon m al chache afè mwen, m konn li. Mesye, w ap bay 250 goud pou yo deklase dosye a pou ou. E pa m di w m pral chache afè m pou kò m. Ah! E bezwen w bezwen fò. Poukisa n pa kase pòch moun lè w fini? Pou m vini avan yè m vini la, m di w m ap tounen aprè 7 jou paske dòktè a ban m randevou. Epi w kanpe w ap vin di mwen pou m ba w 250 goud. E nan vòlò mwen ye. M pa fòk nan vòlò nan Pòtoprens non. Doktè a ban m yon ekip medikaman m al achte. M achte tout medikaman, m bwè yo. Kounye a pou m vin la pou m pran kado 250 goud pou chache yon bagay pou mwen, tèlman chache sa anpil. Yon bagay ki te la avan yè, sou biwo a, w annik mete li, w annik al pran l sou biwo a, w a di pou m pran 250 goud. M pa frenk nan vòlò non. Oh oh. Mesye, jiska prezan m pa di zafè w vòlò. Mwen di w w ap bay 250 goud pou yo chache dosye a. Si w konnen w p ap bay li, mesye ranje kò w bay lòt moun yo pase. Men monchè sa yo di w bay 250 goud, bay li, gen lòt moun ki bezwen pase wi. Ben, pour te dire, moi, je suis aussi pressé, oui, pour vous dire. Mais s'il est en train de protester, il faut être d'accord. Parce que donner 250 goud pour qu'on cherche un dossier, ça c'est trop. Men madanm sa, ki pa bay pale fransè, sa se nou k ap kraze peyi a wi. Tout ti tenten san bwa fransè. Ah ah! Gade, nou menm ki dèyè n ap regle koze nou, kite m jere koze mwen. Mwen menm, mesye a di 250 goud pou klase dosye, mwen menm mwen pral chache afè mwen pou kò mwen. Ah ah! Mesye, ranje kò w nan liy lan bay lòt moun yo pase silvouplè. Oh, ebyen prese m non, prese m non, m prè nan anmwey pou nou la. Bon, n ap fout kase kou moun. E moun te ka fè peyi a pa ka mache a wi. M pral kot doktè a, m di doktè vin chache dosye m ban mwen. Kòman pou m bay 250 goud la? Ebyen mesye ale, al kot doktè a. Oh. E ou menm madam, sa w vin fè? Bonjou pitit gason mwen. Bonjou manman, sa w vin fè? Ou pitit mwen m gon vant fè mal depi 15 jou. Vant fè mal sa pa janm rete. M pran yon ti te. Madam, se pa sa m mande w. Mwen di w kisa w gen. E pa m ap di w. Men madam, se pa mwen ki doktè a non, se dosye m la pou m fè pou ou oubyen m ap ba w papye pou y al deklase dosye. Donk ou pa bezwen nan di m tout pwoblèm ou genyen. Ah, ou pa doktè sa w ap fè lopital? Hey, peyi sa kraze, bon pa doktè sa w ap fè? Madam, mwen di w mwen la pou mwen te ka fè papye pou w klase dosye ou deklase dosye. Èske w vin nan lopital la deja oubyen premye fwa? E lè m te fè premye pitit mwen wi. Sa gen konbyen tan depi w te fè premye pitit ou a? Ah! Sa gen 70 an. Ah. Enben, sa ki vle di, pou pwoblèm ou gen la, e premye fwa ou vini? Wi, premye fwa. Enben, men kisa w ap fè wi, w ap ban nou 250 goud pou nou fè dosye a pou ou. 250 goud pou fè dosye? Wi. Epi, kòm se premye fwa ou vini, ou prale nan ti kay anba a, pou yo al pran siy vito, gade tansyon pou ou. Men se nan konsiltasyon jeneral ou prale, ki li menm ki pi ba. W ap mande moun wè ki gen tabliye gri yo, y ap voye w. Men avan, fòk ou ale fè tès VIH. Ak tès VIH la? Fòk ou ale pou al fè tès sida. Mwen menm tès sida? Mwen m pa fòk fè sida. Ah, mwen se yon granmoun mwen ye wi. M gen 53 an depi m pa al nan lavi gason wi. Ou frenk di m gen sida. Ah ah! Madam, mwen pa di w gen sida non, se konsa prensip lan ye, yo di fòk ou bay 250 goud, men avan yo fè tout konsiltasyon pou ou, w ap genyen pou w ale fè yon tès VIH. Men monchè, m pa frenk nan lavi gason, kòman m pral fè tès sida? M pa nan gason non. Ah ah! M ap pran kan mwen pou nou ban m leve rad mwen pou wè se kòkòm se kò se gason sòti. Leve li, leve li. Men mouche sa, ou kwè e kot doktè w ta prale? Ou se pa frenk pale avè mwen. E vòlè w ap vòlè kòb moun, kite mwen. Madanm, leve rad ou non. Ah ah. Je vois que ce monsieur est très, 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 très flatteur. Il veut voir les jambes de la dame. Ki madanm k ap frenk pale fransè la nan? Fèmen dyòl mwen, mwen gen kòz mwen. Bon, leve wòb la ba li non. Moutre l koko w. Ah ah. Gade lepè, m ka frenk vole nan kòlèt ou wi. Epi ou menm monchè, ou wè m sanble moun ki gen sida? Aprè 53 zan m pa al nan lavi gason, kòman m fè m gen sida? Se ou ki te ban m sida? Ouf, madanm, m ap rele anmwey pou nou isi a wi. Se travay m ap travay wi. Sa yo di m fè a, se li pou m fè wi. M wè nou tout depi nou vin la se sou mwen nou menm n ap vole a. Se kot direktè a pou nou ale anba pou nou di konsa nou pa gen sida. Se pa mwen menm non. Mwen menm se sa yo di m pou m fè, e li pou m fè wi. Monchè, pa frenk vin demanyen. Ou frenk di m gen sida. M ap rele anmwey pou nou. M pral lajistis. M mande nan kisa w te wè m pou di m gen sida. Leve wòb la non, madanm. Leve wòb la non. Bonjour, monsieur. Bonjour, madame. Madame, kisa w vin fè? J'ai un petit problème dans ma gorge. Donk, ou vini la pou ORL. Oui, je viens ici pour ORL, même si je ne sais pas ce que ça veut dire. Depi se moun ki gen pwoblèm zòrèy, gòj, bouch, yo prale nan ORL. Ah, ok. Alors je vais dans ORL, où ça se trouve? Avan, madam, w ap bay 250 goud pou m fè dosye pou ou, ou pral fè tès VIH ou a. Ou te tande sa? Pa vin plenyen sou sa, ou pral fè tès VIH, w ap bay 250 goud pou dosye. Ok, je vais te donner les 250 gourdes. Je vais faire les tests, il n'y a pas de problème. Voici les 250 gourdes. Ok, kijan w rele? Je m'appelle Louis Ménard. Limena? Louis Ménard. Talè, madam. Eple non pou mwen, silvouplè. Louis. L. Madam, sa k L? Oh, monsieur, tu n'étais pas à l'école, toi. Mais comment ça se fait? Tu es sur bureau, tu es sur un bureau dans un établissement aussi prestigieux, hein, dans le domaine de la santé, et tu ne sais pas qu'est-ce que ça veut dire la lettre L. Wow, quelle histoire. Madam, w ap eple non pou mwen oubyen w vin la pou fè yon kou pou mwen? Monsieur, je te dis bien, Louis Ménard, c'est L. L, madam, m pa konn L an. O. O. U. I. S. Madam, sa k S? La lettre S, monsieur, la lettre S. Après, je donne des cours privés, oui, si tu es intéressé. Madam, w ap ban m non w, silvouplè. Madame, monsieur, je te déjà dit oui, c'est lui. L, A, U, I, S. Ok. E prenon an, silvouplè? Ménard. Kijan, madam? Ménard. Ou ka eple l pou mwen ankò, silvouplè? Ménard, c'est M, E. Kisa, madam? E. U? E, monsieur. E. Madam, pran san w pou di lèt la pou mwen. E, monsieur. E. E. Oui, monsieur. E. E. Kisa ankò? N. Kisa, madam? N. Madam, sa N nan? Monsieur, c'est la lettre N. N. Ça se prononce comme N. Madam, w ap di lèt yo oubyen w ap di son yo? Monsieur, lorsqu'on est en train de faire l'épilation, on donne les sons, pas les lettres. Mais tu es de quelle école, toi? Moi, j'ai été à Saint-Louis de Gonzague. Moi, je dois te dire que je connais les B.A.-B.A. Mais toi, tu étais de quelle école? Tu étais dans une école de Bartlett, hein? Mais c'est quoi l'histoire? Qu'est-ce que tu fais sur un bureau? Madam, si w ap ban m non pou m fè lòt moun yo pase, fè rapid oubyen w pase pa dèyè. Paske la m pa sou jwèt. Deja gen de moun ki sot mete m sou nè m deja. Oh, monsieur, tu as nerf? Alors, il te faut une femme. Il te faut une femme. C'est pas sur moi que tu dois éjaculer l'ensemble de tes frustrations. Oh, mais c'est quoi l'histoire? Madam, kòman m ap ejakile a? Monsieur, c'est une figure de style. Tu ne sais pas ça? Une figure de style, c'est une façon de dire quelque chose, mais littéralement, c'est pas ce qu'on a dit. Sa sa vle di literalman? Ouf, monsieur, toi, tu as un problème. Tu n'es pas dans la classe de l'analphabète, tu es dans la classe de l'illettrisme. Sa k iletrism, madam? Madam, m ka vini, m fè dosye w la pa pase, e isi an, ou p ap janm ka wè doktè isi an, non. Oh, tellement tu as du pouvoir. Mais tu ne sais pas avec qui tu es en train de parler aussi. Il n'y a pas que toi qui as du pouvoir. Tu sais, moi, je me suis restreinte pour passer par devant de vous, mais j'ai pas été obligée. Je pouvais aller voir le directeur directement. Ebyen, madanm, ale wè direktè a la dirèkteman, non. Madanm, ban m prenon an pou ou, silvouplè. Monsieur, je t'ai déjà dit, c'est Menard. C'est M, E, N, A. A, madame. Oui, A, monsieur. La lettre E, la dame qui a sa main à ses côtés, c'est la première lettre qu'on nous montre au préscolaire, monsieur. Oui, madame. R. Ki lèt, madam? R. Madam, sa k R? Monsieur, c'est R. Mesye, sa, m pa konprann non, madam. Sa k R? Monsieur, j'ai pas fait R. J'étais pas en train de cracher, monsieur. Je te dis R. Madam, ki sa l ye, silvouplè? C'est la lettre R, monsieur. C'est le son de la lettre R. Et après, madame? D. Tu as quel âge, madame? Ah, tu sais parler le français, mais non. Très intéressant. Moi, pour te dire, je suis née en 93. 93. Donk, ki laj ou, madam? Monsieur, tu ne sais pas faire des calculs. Il suffit de prendre l'année où nous sommes et de faire la soustraction par rapport à l'année que je te dis que j'étais née. Et ainsi, tu vas trouver mon âge. Madam, si w la, poukisa m oblije fè tout kalkil sa? Mais monsieur, parce que c'est ton travail. Je te donne l'année, à toi de savoir comment trouver ma date de naissance. Sa k nesans lan? Moun sa toujou gon foli nesans. Oh, le petit problème, c'est que toi, tu parles le français de la rue. On ne prononce, il n'y a pas de son, il n'y a pas de son en français, hein. Ça, tu vois, j'ai pas dit français, c'est français. Bondye, oh. Kilè pou m sot nan travay sa, mezanmi? Ki kote w fèt, madam? Moi, pour te dire, ma naissance, c'est toute une histoire. Parce que ma mère a été étranglée quand elle était chez elle, à Pétionville. Et de là, à Pétionville, il n'y avait pas d'hôpital. Pendant qu'elle était sur la route, un transport pour vous dire bien, elle est allée à, je crois que c'était en centre-ville. Et c'est là, sur le parcours, j'ai été née. Maintenant, je ne sais pas quoi te dire. Si je dois dire que c'est Pétionville, Delmas ou Port-au-Prince, mais tu peux choisir entre ces trois. Men madam, nan ki lopital ou te rive? N ap mete lopital la pito. Et pour vous dire, ma mère était allée, oh oui, elle m'avait dit qu'elle était allée à Tabarre. Arrivée à Tabarre, on ne l'avait pas reçue. Et là, on l'a envoyée à l'hôpital général. Donc, je ne sais pas si tu vas prendre Tabarre ou l'hôpital général. Èske w te gentan fèt lè w te rive Taba, madam? Mais monsieur, j'étais pas là. Qu'est-ce que je sais? Madam, kisa ou mete sou ak de nesans ou? Moi, pour te dire, j'ai pas assez de temps pour voir où on a mis comme lieu de naissance, mais l'essentiel, c'est que je connais l'histoire. La personne va choisir la date qui est appropriée. Ebyen, madam, mete Pòtoprens. À toi de savoir. Je crois que c'est un choix judicieux. Ok, kiyès ki responsab ou? Oh, mon mari. Mon mari. Alphonse. Alphonse Junior. Di non an pou mwen. Alphonse Junior. Junior? Non, monsieur. Junior. Ok, madam. Ou mèt pran kat sa, ale nan fon koulwa. Ok, monsieur, merci.